sonje gon dam, gon dam ki te gon mari. Epi pandan dam nan gen mari l, mari dam nan fè dam nan yon bagay ki mal. Dam nan pa renmen sa mari a fè l la. Epi ki sa k pase? Gon maladi ki antre sou dam nan. Maladi a tèlman aji sou dam nan, li vin transfòme an kansè. Lè dam nan al lopital, doktè di dam nan, men si sa pou pran, men sa pou pran, men sa pou pran. Malgre dam nan pran tout sa yo, maladi a ap anpire. Epi lè l ale, doktè di w, jan m wè ka kansè a tèlman grav la, m pa ba w 3 mwa pou viv. Kisa k pase dam nan? Se mari a k nan kè dam nan. Li kouche sou kabann a mari a, li la. Li lave pou mari a, mari a la. Tout sa w konnen yon madanm marye ka fè, l fè tout, mari a la. Epi kansè ap evolye. Kansè ap fin avè l. Epi gon pastè yo rele pastè sa, pastè Yonggi Cho, misye mouri, m panse ke misye mouri, se yon pastè Kore. Epi pandan misye parèt kò dam nan, li priye yon premye fwa. Li priye yon dezyèm fwa. Li priye yon twazyèm fwa. Pa gen solisyon. Epi pastè a di non fò m sispann. Paske se premye fwa m gon dosye pou m priye 3 fwa pou li. Dosye a lou. Pou Bondye pa di m anyen. Epi Bondye di pral di pastè a, pwoblèm dam nan, se pa pwoblèm lapriyè li ye. Pwoblèm dam nan se konfesyon. Ayayay! Epi pastè a li pran yon randevou pou l fè yon kirdam avèk dam nan. Epi l chita dam nan, l ap kesyone dam nan. Li di dam nan, èske w sur a tèt ou? Lavi w dwat a Bondye? Si w ap fè yon analiz, yon retwospeksyon, èske lavi w dwat a Bondye? Epi li di pastè, bon, sa k pase san kache di w, se mari m ki te fè m yon bagay, sa fè m mal, e malgre m ap viv nan kay la avèk li, oke, malgre m ap pran pòz ri avè l, poutan anndan kè mwen. Epi pastè a di ki desizyon? Èske w pa dakò padone mari a? Manzè deklare, tande byen wi, manzè deklare, li di pastè, pou jan bagay sa te grav, li di tanke m padone mari m, pito m mouri. Moun ki legliz ka pran sentsèn chak dimanch wi. Li pito mouri tanke l padone, libere mari a. Ebyen. Epi pastè a di anben, lavi nan men w, lanmò nan men w. Òm de Dye a vire l al fè wout li, li pa gen tan pou l pèdi. Vwala. Epi jou ap ekoule, pral rive nan yon dènye faz nan vi manzè. Li pral santi pòt lanmò gentan ouvri pou li, se antre l pral antre. Epi kan l santi l pral mouri, li rele mari a. Epi l di mari, men tèl bagay ou te fè m tèl lè, tèl lè, tèl lè. Menm si w te wè m nan kay la te alèz avèk ou, poutan sa w te fè m nan te nan kè m. Epi l di mari, m konnen m pral mouri, men avan m mouri, m vle di w ke sa w te fè m nan, m padone w. Si w vle kwè m, w a kwè m. Otomatikman libere mari a nan kè l otomatikman. Chache kansè w pa wè kansè. Amèn. Kansè elimine. Amèn. Alelouya. Paske la konfesyon li se yon zak pwisan. Bon gade gade gade. Lè madanm gade lè madanm nan al retounen lopital, doktè di madanm nan sa k pase? Gon chanjman ki fèt. Chache fibwòm pa wè l, chache kansè l pa wè l. Pou ki rezon? Paske gerizon an li rantre sou li. Gen de bagay se pa siwo, se pa konprime. Se yon liberasyon kadyak ki pou fèt. Se anndan w sa ye. Apre sa, priyè pa fè anyen. Bout, m di w.